espesyal. Se aktivite mwen li ye. Fanm sa se tout sa m posede. Yo di m cho la rive lwen. Mwen swete ke li ap koute. E si gon oditè ki konnen. Mwen avè w nou gon pwoblèm, m panse ke nou gen kapasite antre nou pou ke nou rezoud li. Ok? Pou ke nou rezoud li. Nou kab rezoud li, donk, men nou pa t bezwen antre nan tout dinamik, tout sa yo, jisteman. Men li anòmal, mwen rekonèt ke li anòmal. Men. Li anòmal ki jan? Li anòmal dans la mesure où mwen pa te dwe pase isi a, pandan ou pa la. Ki bò m jwenn ou? Pardon? Ki bò mwen jwenn ou? Ou jwenn mwen nan chanm nan. Nan ki chanm? Anfèt. Nan chanm mwen? Wi ou non? Bon, anfèt, nan yon chanm a kouche. Kouman nan yon chanm a kouche a? Lè m te vin la, m pa t montre w chanm mwen? Ok, nan chanm ou. Nan chanm a kiyès? Mwen nan chanm ou. A kiyès? Men kijan w wè m, mèt Buri, Ay, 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 pa bezwen nan tout sa yo. Tann mwen non. Tande, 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 mèt Buri. Herman. Tande, mèt Buri. Tande, tande, tande yon bagay, tande yon bagay. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ok, ou mèt fin pale, ou mèt fin pale. Tann mwen, kijan m ye nan chanm nan? Ok, ou mèt fin pale. Mwen jwenn w ak madanm mwen nan chanm nan, e pa vre? Wi, mèt Buri. Apre ankò, ou pa genyen chemiz sou ou. Wi, mèt Buri, m pa gen chemiz sou mwen. Pantalon dezipe. Ou pa gen Non, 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 pantalon m jeneralman, se yon pantalon ki gon zip kout. Li gon zip kout ladan li. Senti an lage, senti an lage. Li gon zip kout ladan li, sa fè ou kab remake ke li kapab. Senti an lage, pa vre? Wi, senti an lage, wi. Li ouvè. Answit ankò, li pa gen rad sou li tou. Li pa gen rad sou li? Sa n t ap regle la? Men ou jwenn li toutouni. Li pa t gen rad sou li, tan m vin la, l kouri mete rad sou li. Wè, m kite l met rad sou li, li te pye atè, sèvyèt te nan ren l, m pa okipe l. Wi, wi, li te a sèvyèt. Li te a sèvyèt ren l. Sa n te pral regle? Non. Bon, mèt Buri, kisa pou m ta regle, dans la mesure où m gon kou a 11 è Pon Sen Jewòm? Dakò. Kisa m te ka regle? M konprann. Ou t ap fè yon ti bèf pou ou? Non, non, mèt Buri, non, non, se pa sa, se pa sa ditou. Kisa l ye menm? Se pa sa ditou. Donk, m jis ta prale aprè pou m mete rad sou mwen. Bon, mande madanm ou ki relasyon ke m gen avè li, sinon ke relasyon amikal. E, avanse, tann mwen. Wi. Pamela. M ta renmen w kalme w. Non, m kalme mwen. Ou kalme kounye a? Pamela. Ok, m byen kontan ke w kalme. Pamela. Kòlèg ou te wè nan machin polis la devan. Yo la? Pamela, vin m pale w. Vin m pale w, Pamela. Pamela, ban m laverite. M pral montre kle baryè mwen. Pamela, ban m laverite. Èske li p ap koze avè m nan telefòn, wi ou non? Li p ap koze avè w? Wi ou non? Ban m verite. Ban m verite, m eklate w la. Men se verite pou l di. Men yon machin lapolis sou deyò ap kanpe ap tann mwen. Men l kanpe deyò a. Ban m verite. Pale, pa vire gade l. Ban m verite. Wi ou non Pamela? Ban m verite. Tounen fas ou lòt bò. Tounen fas ou. Tounen fas ou m mande w. Tounen fas ou. Pale Pamela m ap tande w. Pale fò. Pa eksite, pa eksite. Pa eksite mèt Buri. Ou tande? Pa eksite. Ou pa bezwen eksite. Ou pa voye. Ou pa bezwen eksite. Ou pa voye foto ba Pamela sou telefòn nan? Foto kiyès? Foto pa w nan biwo, ou pa voye foto ba li lè w nan biwo? W ap chèche nèg pou li? Non, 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 non. Frantso? Non, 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 tande. Frantso? Tande, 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 tande. Ou envite Pamela pou l al Gonayiv ansanm avè w, wi ou non? Wi, se yon enjenyè sivil li ye. Li kapab ale fè dè eksperyans. Nan maryaj la. Li kapab ale fè dè eksperyans, tout sa. Lè sa a, ou di l piga l ale, madanm ou di li mèt fòk li mande m pèmisyon pou l ale. Wi, wi. Ou pa wè m te di l non piga l ale? Wi, se fini, wi. Donk, deja, pèmisyon, non, deja fòk ou gen, fòk li gen pèmisyon, fòk li gen pèmisyon de ou, pou ke l ka ale, paske li rete. Mèt Buri, tande. Fè, m fè yo rantre, pou montre figi malandren an. Ou mèt rantre, nou mèt rantre mesye. Anfòm? Men malandren an wi. Parenn maryaj mwen, men ni wi. Parenn maryaj mwen mesye. Li antre lakay mwen, li antre lakay mwen, mande m sa l vin fè, li gentan kanpe desann pantalon pou nèg yo wè. Kote gentan gen trisip sou ou. Kanpe! Ah, men mèt Buri, nou gentan pale deja. Tonnerre! Ah, ou tou kanpe. Non, ah. Non, Ou tou kanpe. Non, ou ban m ase kou deja. Kanpe. Men poukisa w kontinye ap ban m kou a? Ou tou kanpe. Non, men m kapab kanpe. Desann pantalon pou nèg yo wè san slip sou ou. Ou gentan retire l sou ou. San slip, wi. Ok. Parenn maryaj mwen, mesye. Men yo. Men bagay yo la. Ou wè li? M pran rad li, li nan chanm mwen toutouni. Men mwen pa eksplike. Toutouni ou te jwenn mwen? Ou vin jwenn mwen jan ou wè m nan la. Pierre Marc. Ok? Mesye, si m pa fè operasyon, m demi touye l. Ah. Men gen temwen, zanmi an te la. Èske mèt Bouyi te vin jwenn mwen avèk lòt bagay? Respekte madanm zanmi w. Se nèg ki ka vin la ki ka tiye w. Chèf la, èske ou vle mwen menm mwen eksplike w tout? Sa k pase a. Gade, zanman m, se pa pou di w. Sa sou nenpòt fòm nan. Menm lòske se pa madanm mwen rekonèt ke m antò. Mwen rekonèt ke m antò. Byen si, mwen fè ave sa a, mwen rekonèt ke mwen menm mwen antò, men sa Mèt Bouyi dekri a, jisteman, gen yon lòt reyalite ki ale odela de sa. Yon lòt reyalite.